mes amours, kòman nou ye guys, kòman nou ye? Alò, se Leisha. Jodi a guys, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Kidonk mwen pral prepare yon soup pou baby, ok? Mwen pral prepare li avèk sèlman epina, epi ansanm avèk bwokoli, epi yon ti vyann pou timoun nan. N ap kòman ke mwen pral prepare, n ap wè ke mwen gen kawòt, m gen piman dous wouj, piman dous vèt, epi mwen gen yon ti pwa tann, yon ti epina, epi mwen gen yon ti vyann, ti vyann sa ke m ap mete ladan li guys. Yon ti soup ki fèt byen rapid pou timoun nan. Epi mwen gen yon ti bwokoli guys. So, pa bliye guys pou like, pou nou kòmante, pou nou share li nan nenpòt yon ti jan tala wi. Mwen di ban mwen fè ti soup sa pou m kapab bay Alisha nan demen si Dieu veut. E nou wè bwokoli sa li genyen, e mardi a fè l 22 jours, mardi jodi a jeudi, non, jodi a, ya, jodi a jeudi sa vle di li gentan genyen nenpòt 25 jou la, n ap wè kòman li rete. Kidonk, m te di nou sa depi nou gen e chou, tou sa yo chou mwen an li fini yè tou, li prèske fè m yon mwa, li fini yè. Kidonk, n ap gade pou nou wè kòman li rete byen fre. Lè ke ou gen e legim yo konsa, ou achte plizyè, mwen e pou mwa m toujou fè makèt mwen, lè ou achte plizyè konsa, ou kapab wè kòman li pa li rete byen bèl, ok? Lè ou jis lave li, jis foure li nan yon enpe dlo, byen lave li, epi lè ou fin lave li, w ap jis mete li degoute dlo an, epi w ap pase li nan plastik sa nou wè an. Ban m retire epi n ap wè. And then so, men bwokoli an guys, mwen pral bouyi enpe pou m kapab manje demen maten avèk yon ti vyann, epi m pral pran kèlke branch pou m kapab bouyi fè soup lan pou Alisha guys. Pa bliye guys pou nou abòne avèk chèn nan, m ap pote anpil lòt videyo pou nou, tanpri, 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 ale abòne avèk Leisha François si ko potko fè sa. Ok, se konsa mwen sèvi avèk fwi, avèk legim mwen yo, chak mwen fin e pran yon kantite, epi mwen repase e plastik lan sou li ankò. Paske mwen manje anpil legim, mes amours. Guys, mwen pran kantite sa epi mwen kite sa. Bref, mwen pral mete li bouyi, epi n ap wè talè. Ok, mwen jis mete ti vyann nan k ap kwit talè konsa. Se yon dlo cho li ye. Mete bwokoli m nan. M p ap menm koupe epina paske se blende m ap blende li apre. Mete piman dous la, m pral jis lage yon grenn lay ladan l tou. Epi, pa mete yon pil dlo, guys. Pa mete yon pil dlo. Se legim yo, yo deja gen dlo ladan yo. M pral lage yon grenn lay ladan li tou. Mete 2 grenn, ti grenn lay ladan, kounye a m ap mete li, m ap kouvri l kapab bouyi, epi lè li fin kwit, n ap wè mes amours. Ok, la tout bagay mwen yo nèt kwit, mwen gentan kite yo fè yon ti frèt, avèk dlo nou wè ke li an la, m ap jis mete li nan blendè a pou m kapab blende li, epi ti soup pou timoun nan, li gentan sanse bon. Sof ke m pral mete yon lòt bagay ladan li ankò, m panse n ap wè li nan videyo an. Ok, m pral blende paske m pral ba li yon ti kras ladan li la. Ok, yon bon ti soup ki gen anpil vitamin konsa pou timoun yo, guys. Jis m ap mete li nan blendè a. Ok, dlo a gen anpil vitamin tou. Ok, guys, so m pral blende li. Ok guys, so m ap mete l nan sa koz m pral okipe la, m pa vrèman gen tan pou m ta mete li paske li yon ti jan cho. Sa pou m kapab bay Alisha. M jis p ap ajoute lòt bagay la ankò. M ap jis ajoute yon ti lwil avèk yon ti kal sèl lè m ap ba li l epi fini guys, ok? M ap montre nou kisa w kapab mete si w ap fè li sèlman ansanm avèk e bwokoli avèk epina. Ou kapab ajoute yon ti, alò, m panse se vèmisèl, n ap wè li talè konsa. Ok? Li gou wi guys, nou konnen lay, lay se yon bagay ki se yon byenfè li ye. Men ni pou timoun nan, manje ki gen anpil vitamin. Ou kapab mete kawòt, bwokoli, epina ansanm, ou kapab mete bwokoli avèk epina, yon ti lay, yon ti piman dous, epi men ni. Nou wè? Pou moun ki te di ki lwil ke mwen use pou Alisha, men kòman ni guys. Li rele Nutra, Nutra Baby. Ok, Nutra Baby. Men ni mes chéries. Men manje a gentan bon tou. Kot kwiyè lan? Ok mes amours. Se sa m t ap di nou an, m panse se vèmisèl li ye. Ou kapab mete li lè w fin dende li konsa epi l ap tankou fè l tankou yon soup. Jis lage yon ti kras nan sa. Ou pa menm bezwen blende sa paske sa li vrèman mou, nenpòt ti dlo li pran l ap bagay epi w ap bay timoun nan, w ap bay timoun nan. Men ni. Ok guys, so pa bliye pou nou like, pou nou kòmante, pou nou share ti video sa pou m ap pote plis lòt resèt pou nou guys. So bye bye, enjoy!